Gen yon gwo batay militè ki manke eklate ant Ris yo avèk Ameriken yo nan oseyan Atlantik la jodi a la. Pou ki rezon? Gen de nèg ki t ap poze tèt yo kesyon, èske gon batay ki ta pral eklate ant Ris avèk Ameriken? Enben, batay la, li manke fèt, men finalman, se Ameriken yo, mwen kapab di ki reyisi nan sa k t ap fèt la. Si w vle konprann, chita la, m pral eksplike w yon ti moman. Pa bliye, nou sou paj TikTok Wendy Phel la. Abòne, pataje si n vle toujou jwenn videyo nou yo. Nou konnen l depi kèlke semèn, pou m pa di depi plizyè mwa, Lèzetazini Damerik etabli yon blokis naval sou Venezyela. Kisa sa vle di? Yon blokis naval, se yon ansanm de bato de gè ke yon peyi deside estasyone nan anviwònman yon lòt peyi ki gen aksè ak lamè pou ke yo kapab anpeche dè aktivite naval fèt. Sa vle di pou anpeche ke bato soti nan peyi sa a, travèse al nan lòt peyi, pou anpeche tou dè bato soti dan dotre peyi vin nan peyi sa a, notamman pou regle zafè komès yo. Enben, se egzakteman sa Lèzetazini Damerik fè Venezuela depi kèlke tan la. N ap raple, pou moun ki enterese ak dwa yo, sa se yon aktivite konstititif de sa ke yo rele krim dagresyon ki yo defini nan Stati de Ròm nan. Bon, brèf, se te jis yon parantèz. Donk, depi kèlke mwa, depi kèlke semèn, Lèzetazini Damerik estasyone yon ekip navir militè la, yon ekip, yon kantite dekipman militè ki anpeche ke, jisteman, gen de bato ki soti Venezuela oubyen gen de bato ki soti dan dotre peyi, notamman Iran, Lachin, Larisi, pou al chèche petwòl Ozetazini, nan peyi Venezuela. E nan sans sa, semèn ki sot pase la yo, Lèzetazini Damerik sezi oubyen vòlè plizyè petwolye ki t ap soti Venezuela pou ale dan dotre peyi, Kiba, e Chin, Iran, etsetera. Men, dènye tan sa yo, gen yon bato ris, gen yon petwolye ris ki te Venezuela, ki t al dèyè, ki t ap jere kesyon gaz, ki te rive e chape poul li. Gen de moun ki t ap poze tèt yo kesyon, èske se paske Ameriken yo pè Ris yo ki fè yo wè bato a epi yo kite bato a fofile? Aprè ke bato a fin kite Venezuela, li rive e m ta kab di fofile la kèlke pa, li travèse blokis la, enben rapidman otorite amerikèn yo ta pral lanse yon kous pousuit pou te kapab jisteman kaptire bato sa a. Kisa k pral pase? Ris yo ta pral kominike ofisyèlman pou yo di bato a se yon bato ris, enben yo menm yo pral degaje yo pou yo rekipere bato a. E genyen RT ki se yon medya ris ki pibliye plizyè enfòmasyon, plizyè foto ki fè kwè ke enben Ris yo te voye de zekipman militè al akonpanye bato a pou yo te kapab rantre avèk li nan peyi Larisi pou te anpeche ke Ameriken yo sezi bato a. Sa vle di, gwo tansyon sou lanmè a. On bato ke Ameriken ap chèche, ap pouswiv pou yo kapab sezi, pou yo kapab pran de fòs. Enben, Ris yo di w, yo deplwaye notamman on soumaren avèk dotre ekipman naval pou al rekipere bato sa. Anpil moun te pè. Anpil moun te pè, soti yè swa l ap rive maten, anpil, anpil lapèrèz. Paske gen moun ki di, on soumaren ris on kote, avèk dot ekipman, E de lòt kote ou jwenn Ameriken yo avèk enòm ekipman militè ap pouswiv bato a pou yo kapab sezi l, finalman èske pral genyen yon afwontman sou lanmè a? Plus de peur que de mal, Lèzetazini Damerik, donk lèzotorite amerikèn fenk konfime la ke yo arizone bato sa ki gen nasyonalite ris. Yo pibliye yon foto, yo fè konprann Depatman de la Jistis e le Depatman de la Sekirite Enteryè dè Etazini Damerik, an kowòdinasyon avèk le Departeman de la Defans, yo sezi bato sa ki rele Beya 1, paske bato a li vyole sanksyon ke ameriken yo pran kontre Ris yo etc akoz de gè kap fèt an Ikrèn notamman. Yo fè konprann ke yo sezi bato sa a nan Atlantik Nò la an vèti de yon manda ke yon tribinal federal ameriken li menm li te desène kont bato a. Donk vwala, plus de peur que de mal, afwontman an pa fèt e se, m ta kapab di, ameriken yo ki rive rekipere bato sa. Ok, donk vwala, se sa la nouvèl. M ale. Toujou konekte, paske la, se enfòmasyon ke n ap ba ou.